Aktyèlman, oubyen ou konvèti tèt ou an un homme d'affaires et politique, ou di mwens aktyèlman la, ou alafwa tout? M pa konpòte m an politisyen. M konpòte m an teknisyen k ap fè yon travay pou pèp la. Ok. An koulis, mwen menm pèsonèl nan rechèch pa m, m konnen ke w gen veleyite pou pòte kandidati w. M pa konnen, m poko konn pou ki kote. Vrèman, paske m pa konn ki kote w gen plis pwoksimite ke w devlope, paske w se moun ki pou tout peyi a, se si. Paske lè tout moun an difikilte, kèlkeswa kote manifestasyon ye, yn fwa depi w ka bay sèvis. Alò pèwokè a li pa lan lagè, yn fwa l ka voye plim li, l voye l, e m konnen sa. Ralph anvizaje pa egzanp pou l antre lan palman an, pou l antre nan yon meri, pou l rantre nan yon delegasyon azèk kazèk, e la kolektivite a, pa pale avè l. Mwen gen vizyon pou m ale pou Sena. Sena de la Repiblik. Paske se kisa? Sena se yon branch k ap sipèvize egzekitif la, k ap fè dè lwa, k ap make sure minis yo ap fè travay yo. Se pwoblèm sa nou gen an Ayiti. Kontwòl la. Kontwòl la. Se nan sa nou paske mwen menm m ka kontwole, m gen lòd ak disiplin. Se sa nou bezwen paske nou tèlman gen vakabon a vakabòn k ap antre nan politik, k ap fè sa k pa sa. Ayiti bezwen moun ki ka jere l, moun ki gen lanmou pou l. Paske nou wè sa n sot pase la nan dènye sa k sot gen la. Nou wè ki tip de senatè, ki tip de depite ke nou gen. Pwoblèm nan se kisa? Se fanmi nou k lakoz. Paske yo toujou di non, non, timoun entèl pa ka nan politik, politik, politik se pou vakabon. Se paske nou kite politik la pou vakabon an ki fè moun de byen an pa antre ladan l ki fè nou nan sa nou ye. Ok, gen de moun k ap gade la ki kapab di Ralph di li gen veleyite pou l ale o Sena de la Repiblik. Ou apateni ak yon pati politik? Mwen gen yon pati politik ke m fèk antre ladan l. Ok. Avan m te konnen se te RDNP. Avan mwen te nan, m te fon pase nan RDNP. E mwen gen platfòm politik twazyèm vwa. Ok. Tande byen, platfòm politik twazyèm vwa. Se pa twazyèm vwa Boulos lan. Ah wi. Se pa twazyèm vwa Boulos lan. Platfòm politik twazyèm vwa sa a, li la depi an 2021. Non, eskize m wi. Li la apeprè 13 an. Li la apeprè 13 an, bon m gade telefòn mwen ankò pou m ka ba w dat la. Se te yon platfòm k al nan eleksyon. E kòman sa apèl ankò? E majistra Jeremi an. Se ladan l? Rivè, non. Se pa Rivè Laforè, non. M pa sonje non. Se ladan li, li. Rivè, Rivè te sou tranzisyon. Ok. Yon twazyèm fwa. Se ladan li. Ok, nou patisipe. Sa se manda. Nou patisipe nan eleksyon 2015. Ok. 2015, Boulos potko konn afè twazyèm vwa l la. Bon, bon, bon. Men prèv mwen, m ka montre w prèv la. Gen de moun ki te asigne twazyèm vwa a, se te. Se sa. Ou wè mache chache pa dòmi san soupe. Se te mesye Sixto. Ok. Marc Eugène Sixto. Se li menm ki prezidan e twazyèm vwa. Ou detantè de yon non. Se, kòman n te jije sa la a? On bon maten san konsiltasyon, epi w tande MTV Ayiti. Li vle di menm bagay. M pa konn si kamera a ka rale l. Si kamera a ka rale l, w ap byen rale l, w ap wè l make twazyèm vwa. Si w byen rale l, w ap wè 2015 m te patisipe nan eleksyon. Ok. 2015 m patisipe nan eleksyon, sa vle di ke 2015 Boulos potko genyen ide a fè twazyèm vwa l la. Ou pa ka vle di w deside w kareman pou fè twazyèm vwa a. Ok. Sa vle di ke anblèm nou se te yon, eskize mwen, anblèm nou, m ka montre w anblèm nan tou. Ansyen anblèm nou. Ansyen anblèm nan, se te sa a. Se te yon pye bwa avèk yon mouton. Se li ki te ansyen anblèm nan. Ou bon? Kounye a, m va montre w nouvo anblèm nan. Lè m vin antre ladan l, eskize mwen, gade. Nouvo anblèm nan, lè m vin antre ladan l, mwen detèmine ke il fo ke nou gen yon lòt anblèm. Oke, kote ke mwen chanje l. Mwen mete yon anbilans. Tout sa n ap pale de twazyèm vwa. Mwen mete yon anbilans anndan. Premye, twazyèm vwa. Premye, twazyèm vwa. Sa vle di ke Ayiti se yon peyi ki bezwen sekou. Ayiti bezwen sekou. Se yon anbilans ki pral sekouye Ayiti. Paske se yon peyi ki an ijans tout domèn ijan. Ok. M pa konnen reyalizatè, ou bon kanmenm? Bon. Ok. La, ou kreye yon mouvans politik, ou detantè de yon papye ki di ke se ou menm ki gen dwa fonksyone atravè tèl non. Yon moun kareman pase, paske l gen twòp li sòti. Epi yon bon maten, li, epi se tande ou tande nan radyo. Twazyèm vwa ap fè, ap fè, ap fè. Bagay sa t ap chichi, men kòman, se ministè lajistis, ki ministè ki kwake sa? Bon, mon frè, sa retire pa vre? Nou pa gen kòb. Nou se yon ti pati. La raison du plus fort. Thank you. Nou se yon ti pati. Bagay la ap trennen toujou. Li te mande achte, nou di l non nou pa ka vann. Nou di l ann fè l ansanm. Non sa pa enterese. Ok, sa vle di ke m panse ke n ap tann. Non, men la, èske Leta tranche antre ou menm e Boulos? Leta poko tranche anyen. Leta poko tranche anyen, se pale anpil k ap fèt. E pa gen anyen y ap janm tranche. Ok, tranche a se ta kisa? Pou misye ta dedomaje nou de non l itilize a. Paske sa k vin pase? On moun kwè Boulos ki nan aktivite l, ke m gen anpil respè pou li, paske se yon antreprenè li ye k ap kreye tout makèt sa yo. N al achte ladan yo, se trè byen. Si l te ka mete plis nan tout depatman menm jan m vle mete sa m, se t ap trè byen. Mwen menm sa m ta swete, se pa ke pou n asiyen pou l ba nou kòb, non. Pou n fon sèl, pou n avanse. Se respè a Se respè a pou m wè si n te ka sove pèp la. M pa bezwen konn si w te divalyeris, si w te lavalas, ki sa w ye. Ayiti bezwen Une autre Haïti est possible. Une autre Haïti est possible. Se frè a sè nou ye, li lè pou n antann nou. M pa gen anyen kont pèsonn. M pa gen okenn enmi sou latè. Alò, sa pa vle di kisa la a? Dès le départ ke, n'en déplaise pa pèsonn moun k ap tande, m avèk yon pwopriyetè otantik de twazyèm vwa. Ki rekou, pa egzanp, ou pa pase pa pi wo, entènasyonal, nasyonal, ki avoka k avèk nou, sa avoka w di w? Mwen k ap jere sa. Mwen, m eseye pa antre nan domèn nan. Mwen k ap jere sa, m te menm di Marc ekout. Marc se avoka? Se avoka? Non, non, Marc pa avoka. Marc se li ki prezidan pati a. Pati a. M te menm di l ann kite sa. Pou Ayiti. Kite sa, ann chache fon pou n li twazyèm vwa nou andeyò. Paske nou te la avan. Boulos eseye pran l, li pa ka pran l, legalman nou konnen, nou konnen li pa ka pran l. Oke? Li ka bay bagay nou lòt non. Oke? Paske twazyèm vwa, slogan nou, se vwa pèp la. Se platfòm politik twazyèm vwa, vwa pèp la. Se li ki slogan nou. Sa vle di ke, e m te di misye, ann chache alye, ann met fon anndan pati an pou n avanse. Paske m pa nan litij la. Kòmsi w ap gade ke, w ap gade ke opozan yo, paske lè nou di opozisyon, nou pa di opozisyon. Y a pas d'opposition en Haïti. Nous avons des opposants. Chak opozan sa yo gen bagay pèsonèl yo y ap jere kont gouvènman an. Ok? Nèg lè li prezidan, nou te vote l. Kite l fè tan nan. Lè tan rive pou n ale, l prale. Nou menm, touse ponyèt nou, ann batay pou n al nan eleksyon. Se pa, e pa kraze brize, la, boule machin moun, tiye moun, fè kidnaping, se pa lig sa. Se pa lig sa, mesye an Ayiti. Ok? Mwen kote m ye a, tout moun konn sa, mwen Ambulance Rap Sénégal. Tout moun konnen m. M la m bay tout moun sèvis. Ou vle vin pran m, vin pran m. M pa gen zam, m pa gen kouto, m pa gen anyen. M ap tann ou, ou vle vin pran m, vin pran m. Men, bay Ayiti yon chans. Paske malè ki pa ka manje a, ou menm ou leve bonè. Fè yon esè. Yon moun ki pa konn sa k rele grangou, leve maten, bwè yon vè dlo. A midi, grangou pa manje. Eseye wè si w ka dòmi konsa. Non, ou pa ka dòmi konsa. Ou konnen gen pèp la k ap fè 5, 4 jou konsa. Se yon grenn sèl yo met anba lang yo. Y ap bwè dlo. E tandiske ou menm w ap vòlè Leta. Ou antre nan bwat Leta, w ap piye Leta. Depite, senatè, tèlman gen privilèj anndan Leta, li pa fè sans. Nèg la monte, m ap bay nèg la yon plak machin. M ap ba l yon plak ofisyèl. Chache yon bouwèt, si w vle gen yon bouwèt, mete l ladan l. Poukisa m ba w kòb pou achte rad la? Twòp avantaj. O detriman de pèp la ki pa ka al lekòl, ki pa ka jwenn sante. Yo ba w kat pou telefòn, kiyès? avè l. Fanm ou rele avè l, yo gen yo chak moun tou 4, 5 ti fanm. S on Leta k merite refonde. Monchè, referandòm nan k ap fèt lan la, se pa moman pou l fèt. Le moment n'est pas propice. Se pa, nou pa gen pwoblèm. W ap pale de lejitimite ou di mwens momentum nan. Momentum nan pa pwopis. Pa pwopis. Jovenel te ka fè l, li te ka mete l, li tann lè gen palman oubyen gen 10 senatè la voye l ba yo. Travay pou wè si li te ka fè eleksyon. Oubyen bay yon tranzisyon fè l paske pa gen sekirite la a pou n al eleksyon. Kijan m pral antre Gran Ravin si m pral nan Sena? Kijan m pral antre Vilaj de Dye pou m al pale a pèp la, pou m fè yo konnen ke vote rap Senegal paske m gen lanmou pou Ayiti, m ta renmen chanje, m ta renmen met lopital, m ta renmen sesi, m ta renmen sela. Pou antre Dèlma 2, Dèlma 6, Li enposib. E kiyès k ap mouri an? Pitit frè m ak sè m k ap mouri an. Poukisa? Doktè ap mouri, avoka ap mouri, mekanisyen ap mouri, bayakou ap mouri, tout moun ap mouri. Poutèt kisa? Poutèt politik. Monchè, si m te gen fòs, m retire Ayiti nan men Ayisyen. Mwen retire peyi Dayiti nan pat, nan grif Ayisyen. Se bon. Sa vle fè m konprann ke se jenerasyon sa a yo ki vini an, men depi lè m timoun. An n pa pale de jenerasyon. Depi lè m timoun, pa egzanp. Gen bon, gen move nan jenerasyon. Ayisyen di yo p ap chita avèk Aristide. Paske j'ai grandi, pa egzanp, sou mouvans politik prezidan Aristide, Jean Bertrand. Li pran premye koudeta sou pretèks ke tout moun di yo p ap chita ak Aristide. Aristide pa bon. Dezyèm Aristide la, moun pa ka chita avè l. Prezidan Martelly vini, yo p ap chita ak Martelly. Depi sou 3 zan fòk li ale. Emèjans prezidan Jovenel vin la, yo p ap chita ak Jovenel. Kot pwoblèm nan ye? Sa a li fondamantal, ou di ke gen pase nou pou ta ba yo lòt moun ta jere. Pwoblèm nan, m ta renmen w mande entènasyonal la. Les Américains, les Français, les Canadiens, Italyen, tout gran ki di yo se zanmi Ayiti an, yo pa zanmi Ayiti vre. Paske nou chita sou yon richès ke y ap bezwen l nan 20 tan, 30 tan, m pa konn kilè y ap bezwen l, men y ap bezwen l. Men, Ralph, gen de moun k ap gade la k kapab di, men Santo Domingo e sou menm lil la, richès ou genyen an, ou ka gen yon pati ki pi gran isit la la, men yo gen yon pati tou, yo genyen. Dominiken. Men yo gen petwòl lakay yo la, y ap epire, y ap epize. Men yo gen. Yo pa manyen petwòl yo non, Sendomeng. Yo poko manyen petwòl la. Men kèlkepà, men yo gen de koneksyon yo genyen. Écoute mon frère. Ayiti aksepte, Ayiti aksepte ke peyi dominatris. Politisyen dominiken yo, lè y al chita entènasyonal la, yo fè demann. Sa yo gen bezwen pou peyi a. Peyi a. Se la vrèman dakò. Politisyen ayisyen yo, lè y al chita, yo fè demann pou tèt yo. Vòt Venezuela, yo pa t dwe janm vote kont Venezuela. Jovenel vote kont Venezuela pou l ka rete o pouvwa. Men gen de moun ki. Poukisa l pa t vote pou l te pou Ameriken te ba nou 5 inivèsite? Wi, alò. Pou yo te mete 5 inivèsite pou nou, nou ta vote pou Venezuela. Lè sa a Venezuela ta di, n ap avanse. Yo pa t ap rayi nou pou sa. Li vote pou l rete o pouvwa. Pou yon sipò politik sèlman pou l kenbe pouvwa. N ap peye milyon nan labiris, moun k ap fè labiris lòt bò pou nou fè kwa? Pou nou kenbe Jovenel? Bon, pa gen pèsonn la non ki moun kwè k ka prezidan Dayiti. Y a personne. Ah, bon, ban m fè yon ti rale avè w. Pa egzanp, nan sa nou tande nan politik de toulèjou yo, nou tande, pa egzanp, pitit Desalin, Moïse Jean Charles, nou tande Réginald Boulos, nou tande Michel Joseph Martelly, kòm mesye Aristide toujou la, nou pa ka wetire l, e nou tande Aristide, paske se li menm ki lidè anblematik pati a, atravè nenpòt moun l ap voye, oubyen Maryse Narcisse. Nou pa ka omwen ekate l paske se Lavalas, kiyès? M di Moïse Jean Charles, m di Réginald Boulos, m di Martelly, m di Maryse Narcisse, e kiyès pa ta, alò, m ka di, pa egzanp, RDNP, nou pa ka wetire Eric Jean Baptiste, e atravè Madam Maniga, youn, de, twa, kat, senk. 5. M ap eseye gade. Ou manke 4. 4 lòt moun ankò ki kapab vini. An nou, an nou, Konbyen depatman nou genyen? Nou gen 10 depatman. Ebyen nou manke 5 ankò. Paske chak moun sa yo di an, se yo k ap batay pou yo. Se yo ki pwoblèm Ayiti, pa vre? M ap ba yo chak yon depatman. Alò, m ap eseye gade pou mwen. M ap bay chak moun depatman. M ap bay chak moun depatman. Oke? Apre sa, m pral nan lè inivèsite, m ap pran 10 ti jèn, m ap montre yon konsèy lajenès ki pou sipèvize sa konsèy ap fè. Nou, pandan 25 an, nou pa bezwen prezidan. Nou pa bezwen al nan okenn eleksyon. Nou pa bezwen depite, nou pa bezwen senatè. Ann konstwi Ayiti. Ann pa nan eleksyon. Tout moun sa yo vle al nan eleksyon, ann ba yo chak yon depatman. Kòb lan la, bidjè a la, Lalwa n ap touche, nou pwal touche, nou pwal fè Ayisyen peye enpo. Ti machann nan k ap vann nan lari a, cheri mwen gen pwoblèm, m konnen w pa gen ase kòb, ban m 100 goud pou ane a. Ou pral restore lotorite de Leta. Lotorite de Leta. M p ap fè eleksyon pandan 25 an. Martelly vle Lwès, n ap ba Martelly Lwès. Moïse Jean Charles vle Nò, n ap ba Moïse Jean Charles Nò. Avèk plizyè lòt platfòm ki. Tout sa yo chak gon depatman, ti mesye ann mete 10 nèg sa an konpetisyon. Apre 10 an, meyè an. Konpè Filo te ka di, a w ap pale gwo koze. Meyè an ap prezidan Dayiti apre 10 an. Ou panse sa y ap pran l nan men w? Bon, sa se ide pa m. Se mwen ki vin avè l. Ban m ba w. Al kounye an la. Fè eleksyon kounye an la. Kiyès ou panse k ap genyen? Martelly ap pase. Se gwo pawòl. Fè eleksyon kounye an la, Martelly ap kale tout moun ki la. Se pa mwen, se yon politisyen, m p ap di avere, yon òm sosyal, yon òm kiltirèl, yon òm ki ap gade bagay la avèk plizyè zye ki byen, avèk plizyè kalite moun, ki tande plizyè kalite moun. Sou ki baz ou fè kalite gwo deklarasyon sa a? Poukisa? Moïse Jean Charles preche vyolans. Nèg anwo, nèg anba. Nou pa bezwen sa. Pa vre? Ki lòt moun ankò? Ki lòt moun ankò te ka bat? Maryse Narcisse. Maryse Narcisse, doktè, m pa kwè l genyen ase de punch, punch pou l ta jere pwoblèm kou nou gen kounye a. Men gen moun ki ka di Aristide nan do l. Aristide gon vanjans, son vanjans li gon, li gon haine kont dè moun ki te bal koudeta depi l vini e sa l pral fè. Nap, ok, nou di Reginald Boulos. Reginald Boulos, m pa konnen. Men m pa wè l, m pa wè l de bon oeil. Ou konsidere Reginald kòm yon izirpatè? Non, m pa wè l de bon oeil. Pou le fè ke nou. Men. Li gen volonte wi, li gen, m pa konnen. Gon bagay ki poko, ki pa. Mayonèz la poko pran. Wi. E men m pa vle moun konprann se paske, alò ou fè. A fè twazyèm fwa? Non, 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 non. Nou la. E se Non, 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 non. Mwen te lopital Kanapevè, m te direktè administratif lopital Kanapevè, m te avè Reginald Boulos. Nou di Eric Jean Baptiste. Eric Jean Baptiste, mank de disiplin. Li dezòd. E nan ret on dènye moun ou pa alò e. Ou menm di poukisa l dezòd la? On bagay li fè devan m sèlman. Men se yon bagay ki ka relate, ou ka kenbe. Byen si, on bagay li fè devan m. M di non, m kanpe l, m kanpe l, m di non ou pa ka fè m sa. A nan piblik la. Kanaval, kanaval Gonayiv. Anbilans kanpe nan liy, nan liy, li fè dezyèm liy, l ap plonje. M sot nan liy nan kòm anbilans, m di non. Ou pa ka pou moun ou ye w ap fè dezòd sa. Rantre pa nan liy nan. Li ma, li koute m rantre. M pa bezwen yon lidè konsa. Fò w pasyan. Fò w pasyan. Fò w respekte lòd. Respekte lòd. E disiplin. Nou pral fini, enteresan, men se si, m espere petèt pwochèn fwa, lè w ap resevwa Lakou Ayiti Media la, pou n pale, pou n repale politik, paske fòk nou eseye repale, paske pawòl eleksyon ap pale la, pawòl referandòm ap pale la. Referandòm pa ka fèt. Ok, yo pral depanse kisa, 40 e kèk milyon nan yon referandòm ke Jovenel pa gen tan pou l fè referandòm nan. E pèsonn pa pral vote l. Yo pral mete l, eleksyon pap ka fèt. Sa di se yon kòb Jovenel ap jete. Mwen Jovenel, prezidan Jovenel, w ap pran referandòm nan, ou gen 10 senatè, soumèt li nan Sena a. Remèt li a Sena. Remèt li a senatè yo. Mande opozisyon pou fè eleksyon depite, senatè avèk majistra pou yo ba w fè eleksyon sa a, eleksyon prezidansyèl la, kite l ba yon tranzisyon. Trè byen. Yon tranzisyon de 6 mwa. La sortie de Jovenel Moïse. Se konsa. Si eleksyon pa fèt, se sur 2022, 2023, 2024, kòman nou kapab fini pa retwouve oubyen renouvle pèsonèl politik yo e pran pouvwa la? Lan men Moïse, alò Jovenel Moïse lè l di pran pouvwa la pou l remèt li, kòman l ka fè sa? Bon, Jovenel oblije remèt pouvwa. Men kòman? Bon, l ap oblije remèt li, l ap oblije remèt li a jan konstitisyon 85 la di. Bay kiyès? L ap bay. Bay ti rès palman an? Pa ti rès palman an, kòman? Premye minis. Non, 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 non. Kasasyon? Kasasyon. Li pa gen lòt chwa non. L ap bay kasasyon. Wi. Ok, vrèman pou n fini, Mecène Jean Louis, li di w kisa? Bon, mwen sa se de la comédie. C'est de la comédie. M te trè kontan, trè kontan. E m souvan kite yon kesyon ki pa t gentan poze sou plato a. E ou t ap anvizaje omwen petèt reponn nenpòt sa nou pa t gentan pale la. Men m garanti. De sa k ap fèt la la yon pwochèn okazyon. Eksklizivman. S'il le faut l kapab fèt live tou. E m ta byen renmen petèt ke swa pou gen kèlke moun ki la envite ap tande yon moun tankou w k ap pale de konjonkti politik lan epi de dwa moun ta vle poze kesyon, pa gen okenn pwoblèm, platfòm nan ka fè l an dirèk, lemond antye ap gade w. E ou gen yon bagay ou santi ke n pa pale nan entèvyou sa a? Bon, nou pa pale de bandi yo, kidnapin yo. Mesye k ap ame ti mesye yo, k ap ame jèn yo. Paske jèn yo pa ka jwenn zam nan kenn peyi. Edouard Sénat di l konn 11 fanmi. Leta konn 11 fanmi. Li konn 11? Wi, yo di se 11 fanmi, pa plis ke sa k ap. K ap fè sa? Wi, k ap antre zam. Leta k di sa? Edouard Sénat. Donk, ebyen, poukisa l pa bay 11 non an? Poukisa gen kachotri sa a? Tandiske moun ap mouri chak jou. Frè, tande. Edouard Sénat di si se li menm ki. Ti mesye sa yo, Leta bezwen kalme jèn sa yo. E mwen rete kwè ke m ka rekipere. Enteresan. Paske lè w wè yon jèn gason ki gen 10 an, ki gen 9 an, li ka manye yon AK, bon, se militè, yon AK 47, san l pa pase nan fòmasyon, yon T 60 konbyen, kèlkeswa non w ba li a, ou pa remake kèlkepa. Paske m souvan di, te gen yon desizyon politik ki te pran. M pa t rantre ladan l paske m pa t vle etènize sou li. Mwen, m te sipoze yon sòlda, paske se sa m te renmen, tout moun lakay mwen te konnen l. Men lè lame se pi gran enstitisyon, pi gran espas ki pouvoir de djòb atravè lemonn. Lè ou pran de desizyon, pa egzanp, Augusto Pinochet o Chili, m souvan di l lan emisyon m, misye tiye yon volim moun, men yo pa kraze lame chilyèn. Desizyon politik yo, menm jan prezidan Jovenel pran desizyon pou l rete o pouvwa, men l pa pran desizyon pou te bon pou peyi a fas Etazini. Li mete Venezuela deyò lan vòt, men se sèlman pou l rete o pouvwa. Men, èske n, olye nou ale vè disoud lame a nèt e pa. Disoud lame? Alò, yo retire l. Se pa lame a ki pwoblèm nan la. E pa li ki te pwoblèm, men dirèkteman. Wi, wi, bon, wi, sa se yo wè a. Tout jèn gason sa yo la. Tout jèn gason sa yo la, mon frè, m p ap ba w manti. Ti Lapli, Izo. M t ap pran tout, m t ap fòme yo, m t ap mete yo nan lame, yo renmen zam. M t ap fòme yo, m t ap ba yo lòd ak disiplin. Monchè, yo t ap yon lòt moun. Paske ban m di w, il y a le pardon. Il y a le pardon. Pardon présidentiel. Grâce présidentielle. Ok? Eskize m, paran ki gen moun mouri yo, paran ki gen moun yo kidnape, ki pa anpil kòb, m konnen sa p ap janm fè w plezi, sa m ap di a. Men pou ki rezon pou n ap ogmante mò? Nou gen ase. Whatever entèl te fè yon mò, m pa pral tiye l pou sa. Ann pran l, ann fòme l, ann wè sa l ka fè avèk li. Si se dwoge l dwoge, n ap mete l nan enstitisyon, n ap klete l yon kote pou rès li. Detoksikasyon an pou l fèt. Pou l fèt. Sa k ka fèt pou l fèt. Men ann fè yon bagay mezanmi, ann met tèt nou ansanm. Jovenel pa pwoblèm nou. E se nou ki pwoblèm. Il faut que nou met tèt nou ansanm. Afè nèg mesye yo pa pral pale a Jovenel e wè w fè. Chita avè l, li prezidan chita avè l, ann pale pou n sòti nan sa nou ye a. Pawòl premye minis ap pale, se vrèman la dernière question. Pi gwo erè Jovenel se te retire Jouthe. Nan moman sa a, nan momentum sa a, non, Jouthe pa t pwoblèm nou. Gen moun ki di ke se opozisyon an ki mande l pou yo diskite avè l fòk pa gon premye minis, fòk espas la lib pou. M pa dakò ak opozisyon an. Pa gen opozisyon, opozan, les opposants. Les opposants. Pa gen opozisyon an Ayiti. Paske opozisyon Sendomeng nan se li ki o pouvwa jodi a. Ou panse w ap janm ka gen opozisyon an Ayiti ki pran pouvwa? K ap kraze brize konsa? Vrèman, paske ou pral rekonstwi Ayiti sa a, e nou a wè yon lòt espas, rekonstriksyon Ayiti ki te ta sipoze fèt nan plizyè okazyon ki pa fèt, atravè 2010, CIRH, atravè tranbleman de tè ki pase, plizyè lòt opòtinite ak okazyon ke n pèdi. Vrèman, ou se yon patrimwàn, ou se yon liv. M ap mande anpil jèn pase dèfwa petèt, lè w wè mesye a sou balkon an, pale avè l. Pale avè l, m panse omwen petèt l ap ezite pale avèk nou tou. N ap retounen, se si n ap retounen. N ap retounen. M gen anpil plezi, m te gen anpil plezi. Mèsi, monchè, sa fè plezi. Dakò.